Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Mwen gen yon nouvo feyiton mwen pral lage sou chanèl John Info 9 la. Mwen ta renmen nou tout al gadel. Feyiton sa ap gen anpil leson ladann. Nou tout nèt oubyen envite zanmiw fanmiw al gade feyiton sa kap lage sou John Info 9 la. Nou pap regrèt. Mèsi. Nèg mwen. Sou plas sa la map monte lakay mwen pou m ale pou m al fè pen. Map monte lakay mwen m al fè pen. M al gade lajan manzè ka vin jwenn mwen la pou nou fè plan. Mezanmi Ricky sak pase la oh oh mesye men m pèdi Ricky mezanmi oh men Ricky nan pete bal mezanmi jan peyi sa fin gate la m panse Ricky tap toujou ret on modèl mezanmi men kounya la Ricky ap pete bal bal la pete la se anba kanape a m antre m kache wi m tèlman sezi bon pa gen anyen ki dim konsa se pa tèt ou yo pete non. Oh! Se lè m sòti deyò a m ap tande se ti malfra, ti malfra k ta mayo blan k ta kepi ble a, m pa konnen kepi jòn e ble a yo pete tèt li wi. Oh oh! Mesye! Kounye a Ricky, bon mezanmi, sa vle di pou kite pastè a lage w nan bagay sa vre? Pou nan pete bal? Kot bagay sa soti? Non monchè, mwen menm pastè sa a, m pral jwenn avè l, paske sèl grenn pitit gason m nan, m p ap tolere pou l pase konsa. Jamè jamè m p ap ka tolere bagay sa, kòman pou pastè a pran w li mete w nan pete bal la? M sezi, manman w menm manke twalèt sou li anndan wi. O! Bon, kot pastè a? Mesye! M sezi wi, m panse pastè a li menm li t ap pran w, li t ap ba w kenbe bagay la, li t ap ba w kenbe bagay la e pou lafòm, li pa t ap kite w itilize l mezanmi, bal la pete tout bon m sezi lè grenn bal la deklannche a, m pa konnen si se nan lestomak lòt nèg la l tonbe, m pa konn si se nan tèt li l tonbe, m pa tande l ankò non. Mesye! Antouka, m p ap pran sa, m p ap kite sa nan men pastè a, m p ap kite pastè a jere ba yo konsa non. Paske on moun ou pa ka gon sèl pitit gason pou jan peyi a ye la pou l kite w nan pete bal humm sa sa pap pase konsa. Se vre m konnen nèg yo te vini la pou yo te atake nou, pou yo te wè se a mete on fen nan lavi nou, men misye pa ka chwazi se ou menm, pastè a pa ka chwazi se ou menm pou l mete nan pete bal mesye. On sèl pitit gason an m genyen. Hein m pa gen 2 m pa gen 3 on sèl Ricky a m genyen mezanmi pou pastè a vini pou l pran l pou l mete l nan pete bal. Pastè sa ou tou wè lè l ap preche sou chè li gen gwo galil li, li gen gwo galil li anba chè a menm jan mizik la di a. Mezanmi pou se ou menm mesye on timoun, on timoun Ricky poko menm gen 18 ans mezanmi. Bon zam sa l ba w la èske l te ba w papye pou li? Mwen men sa map e kesyon sa map poze, zam sa pastè a baw kenbe a, èske l baw papye pou li? Sa vle di kounya la yo konn di lè yo pase men moun nan nan aparèy yap wèl konn kenbe zam mezanmi kounya la si sa ta rive la ou tal fon kat elektoral ou tal fon bagay lè w rive nan DGI a lè yo pase dwèt ou pou fè anprent yap wè w konn kenbe zam. Yap wè w konn kenbe zam. Kounya lè yo arete w yo fouko w yo mete w nan prizon sou kont mwen la mwen menm kisa m pral fè? Kisa m pral fè pou m lage w? Antouka pastè a m pap pran sa nan men l non, e kote l m. Ah rès kadav misye, bon m ap di konsa, rès vye kò misye ret atè a bò machin nan anlè a kote n te ye a menm an n poko fè pou n leve l non. Ou konprann sa m vle di w? Misye, misye, misye ale papa. De tout fason la, misye son nèg ki pat poze l menm, dayè w te gentan konn tout bagay yo e lyen n t ap lyen misye. E sa m ap di, e sa m ap di lòt patnè a talè a la. Si pastè a pa t fè yon jan kòmsi li mete yon fen, li mete yon bout nan egzistans mizerab misye a, mwen menm m te ka jere l pou li. Pase anbisyon misye te kòmanse twòp. Dayè w konn tout bagay deja, misye mande pou n fizye w, pou n pran, pou n pran plas ou, bagay, pou, e pa pou n non, pou li, pou li pran plas ou, e li k pou dirije, li k pou bagay. Mwen menm lè m pran kalach, m vire l tèt anba. M pa janm wè lidè sa l ap pale de li a, ou konprann, m pa janm wè lidè sa l ap pale de li a, se li k pou dirije, se li k pou sesi, se li k pou sela. Donk la, Bondye l poko menm mare menm. Kalach la tèlman pa sou anyen, li pa konn kòman pou l abrite l, misye pa konn prensip batay. Pou misye al kite yon ti pastè zòzò, hein, yon ti pastè tèt gridap, yon ti pastè dèyè manman k ap vòlè lakòlèt fidèl, fout li atè konsa la, met dòmi nan je l nan nivo sa la. Mwen menm frechman, m p ap kache di w papa, m sezi, m ap gade kò misye atè a, men. M ap gade kò misye atè a, tout ale a la ki t ap pale avè nou nan machin nan, ki t ap eksplike kijan kòmsi pou n fizye w, ou konprann, pou n fizye w, pou n pran plas ou. Bon, sa m vle di w, epi kounye a la, gade kòman misye blayi atè a, menn bagay la. Kèt bagay la, yon ti jan delika, men de tout fason nou vin kote w, nou di w sa, pou w ka di nou kisa pou n fè, ki mwayen, kiyès w ap rele ki pou vin leve l oubyen si se nou menm k ap chaje. Ou konprann sa m vle di w, bòs mwen? Kèt menn. Ah lavi a raz wi. Lavi a san sans monchè. Kòman Kalash fè gentan mouri konsa la? Wè la, wè pastè sa, se pou n pote l ban mwen vivan pou m pete tèt li. Paske m gentan di Kalash se mwen menm k ap met dòmi nan je l. Se liyen m ap liyen misye. Kèt menn. M pa t janm panse si lanmò misye te ka fè m mal konsa non. Se liyen m ap liyen misye pou m mete dòmi nan je l, dayè wè m te gentan pale avè w deja, m te gentan gen tout plan bagay pou m jere misye. Kounye a pou pastè a devanse m menn. Ah bagay sa fè m mal. Uhmm bagay sa ban m pwoblèm. Pou jan misye frekan, pou misye pèmèt li l vini li jwenn mwen gen twoup mwen m ap dirije, M pran l mete anba zèl mwen pou misye fè konnen pou yo fizye m pou yo pran plas mwen, epi pou pastè a sot kote l sòti l gentan fizye misye? Non, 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 m pap pran sa nan men lavi menm. Men sa w ap fè, kote kò a ye a, nou pral pran kò a, n ap deplase l, n ap mete l, n ap mete l yon lòt kote. Men kanmenm, kanmenm, anvan Kalash antere, m ap fout li kèk grenn bal kanmenm. M ap pase l kèk grenn bal kanmenm pou l respekte moun, menm e kadav misye m ap tiye. Hum. M pap kite sa pase konsa menm. Jan misye frekan menn, se veye map veye misye, map pliye misye pou m pete bagay sou misye, pou m met dòmi nan je misye, epi pastè a soti kote l soti, li atake m. Bon wè depi avan sa, pastè a potko janm gen anyen avè m, se kounya nou annafè. Se kounya nou annafè e map di sa, lè nap pran pastè a, piga n manyen yon plim sou do l. Piga nou touche on plim sou do l, fè mesaj la pase bay tout nèg yo. E m pral voye lòt sòlda anplis. Pase m santi batay la ka mare nan men nou jan w ap pale a la, sanble pastè sa, se pa sèlman on bib li gen sou chè l la. Sanble anba chè a pastè a gen bagay tou. Mph. Misye gen bagay anba chè a tou. M pap kite sa pase konsa. Mwen menm e sa m te panse tou. M panse kòmsi si n te ka tonbe sou yon pastè, se yon ti pastè zòzò l te ka sipoze ye, k ap vòlè lajan lakòlèt, k ap vòlè lajan fidèl, k ap bay moun manti, k ap twonpe moun, k ap pase Bondye nan tenten. Men si se konsa la nou di m pastè a gen galil, bon pastè a ap mete dòmi nan je Kalash mesye. Kalash! Tout kondisyon gentan reyini, tout bagay gentan prepare pou m fann tèt Kalash, pou m fè Kalash respekte moun. Aah kou a fè m mal, kou a di. Kou a fèm mal menn, kou a di frè. Se sak fè mesye, m di sa wi, fè mo a pase. Fè mo a pase bay tout nèg nèt. Yo pa sipoze manyen on plim sou do pastè a. Se pou yo pote pastè a vivan ban mwen. N ap fè afwontman avè l, n ap bon sou li, n ap pran l, n ap pote l vivan ban mwen, epi mwen menm pou m jere l, pou m fè l respekte moun, pase pastè a pa ka retire sansasyon sa a nan mwen menm. Pastè a pa ka sot kote l soti, l vin retire manje sa a nan bouch mwen. Kalash, se mwen menm ki pou te manje l poukò m. Bon pastè a la, depi se èn mwen te gen anvè Kalash yo, tout pase sou do pastè a otomatik. Hum, degaje nou mesye, pote pastè a ban m. Kote yo fè la? E pa yo kouri? Non, nou pa t sipoze kouri, nou pa t sipoze kouri n ale. E pou n te mete gason sou nou, pou n t afwonte m. M ap pete mouda nou tout. Hum. Yo panse kòmsi depi e pastè w ye la, kòmsi e moun Bondye w ye. Se tout moun wi k panse bagay la konsa. Depi w ap sèvi Bondye, yo ka vin voye tout tenten, yo ka vin fè tout grimas, voye tout tenten, kaka nan bòl voye nan figi w, pase w nan tenten jan yo vle. Enben mwen menm sa fini. M chanje dòn nan la. Ti vakabon sal sa a, m apèn voye l ale la, epi on lòt ki bezwen al jwenn bawon, al jwenn satan, avanse. Avanse avèk plezi m ap voye n ale. Paske fòk nou respekte moun. O o. Nèg yo vini lakay mwen, yo pran machin yo, yo stasyone devan lakay mwen, pil zam yo daprè yo, m pa t ap sou men m. Daprè yo, m pa t ap sou men m. Mesye, kounye a la, lè m te nan jenès mwen, en, lè m te nan jenès mwen, m t ap frape, m t ap fè koze. Nou pa t ka kenbe m. Nou pa t ap janm ka kenbe m, fò n ta pèmèt anpil. Kounye a m ap gade yon pakèt ti tèt pete ki panse poutèt m fin granmoun, m remèt Bondye ti rès la, yo genlè panse yo ka fè m pè. Hum! Yo genlè panse yo ka ban m presyon. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Mwen menm se swiv m ap swiv nou, m ap liyen nou la a. E m ap di nou sa, nou poko anyen. Nou poko anyen. Ti vakabon sal sa a, e li ki te pi cho devan bann nan, enben, men l tonbe. Hum, men l tonbe. M pral bay Bibi sinyal lan la, epi depi n apwoche la, pou m mete bagay nan men nou. O o. Mezanmi, bagay yo ki ta fasil konsa. Pou moun lakay yo, pou moun lakay yo an granmoun, nou menm nou sot kote n sòti, nou vin bay presyon. Kiyès k ap pran lapawòl? Pran lapawòl nou. Kiyès k ap pale anvan? Nou pa di nou te bezwen mwen menm avèk madanm nan? Enben men nou wi. Poukisa w ap gade tonton m konsa ton Erik? W ap gade l nan je, ou sispèk, w ap gade l akote, akote tankou s on moun ou pè. Sa pa bon non tonton. Sa pa fè sans. W ap fè moun nan wont. Oh, li pa gade l non Aria. Dayè moun nan vin lakay ou, fò w gade l. Li gade moun ki fè l plezi, moun ki atire l la, se li l gade. Menm mwen menm tou, si moun nan atire m, fò m gade l. M pa wè sa anyen non. Ok Aria, misyon pa m nan akonpli wi. M ale. Ou te mande m pou m te akonpanye w pou m te vin la, m vini. Ou te mande m pou m te antre, men m antre. Kounya la m prale, m p ap ret ankò. Talè tonton, talè, ban m prezante nou anvan. Ok. Manman, papa, m ap prezante nou Tezen, m ap prezante nou Gangan. Tankou jan m di l la, se lakay li matant mwen Anèt t al vann mwen. Brèf, se gras avè li, nan bon kè li, epi l aksepte libere m, li aksepte pa touye m, epi gras a Tezen tou, epi Aria tou, yo tout nèt, e gras avèk yo ki fè m ka retounen vin jwenn nou jounen jodi a. Apre sa, e Tezen li menm se, bon, m te kòmanse pale avè nou de li deja, m pa konnen. Tezen li menm se mennaj mwen, mennaj mwen. E m di nou sa kanmenm, byenke m konnen nou ka pa vle aksepte, men m di nou sa kanmenm pase s on verite, se pitit gason nou m ye, m pa ka kache nou. M renmen Tezen anpil. Tankou jan m di nou an, se lakay yo m te ye. Tout tan sa a nou fè nou pa t wè m nan, se ka Gangan m te ye. Te gen yon dènye kondisyon m t al ranpli. Apre sa, pou m te vini nèt, pou m pa t gen pou m te tounen lòt bò a ankò. Matant mwen Anèt t al vann mwen, li te gentan manje lajan dyab la. Alò, tounen m te tounen an, m te tounen sou kondisyon. Se kondisyon sa a m te retounen, m t al onore. Kounye a m tounen, mwen tounen nèt, m p ap pati ankò, m p ap soti ankò. Bagay sa yo pase m pa gen okenn angajman ankò pou m al peye kay dyab la ankò. M prezante nou Tezen, mennaj mwen. S on lasirèn. Talè, s on rekèt ou fè? S on demann ou fè? M pa konprann. Èske se mande ou vin mande nou pèmisyon pou w renmen avè l? E kòman w di l rele ankò? Tezen. O wi. Ou vin mande nou soumèt renmen avè l oubyen ou gentan nou gentan mennaj deja? Nou renmen deja. Wi, nou ansanm deja. Oh, se gwo koze. Ricky, gade m non. Ah papa, se lòt level ou ye. Kounye w nan fanm. E sa k fè m sispèk depi lòtrejou la a, gade grenn ou, grenn ou, grenn ou twòp, twòp pou pantalon w. Grenn ou plen men w. Ou nan fanm. Ki vle di la, tout bagay fèt, bagay m te di w se lè w ap travay, se lè w fin lekòl pou w aprann yon metye pou w fè yo, kòmsi ou gentan fè yo la. Tout bagay gentan fèt deja, pa vre? Ti Joslin gentan antre nan ti Joslin deja. E pa vre? Oh, gad jan papa Ricky frekan mesye. Ricky, e pa papi w ap ban m deran? Talè, pou kiyès li pran m? Ta sanble li pran m pou yon timoun ki lage nan lari, san paran, ki lage nan tout lari, k ap chache nèg, k ap leve lou, k ap leve piti, k ap leve lejè, k ap leve gwo. Pou kiyès ou pran m? Kòmsi, piske w wè m vin la, epi m aksepte, Ricky di m vini l moutre m paran l, epi m aksepte vini. Sa vle di, nou tou pran m pou yon ti fini pou sa? Enben, sa nou panse a, se pa sa. Ricky poko debouche kola. M ap sonje vre, Ricky te di m yon bagay konsa, men m te di Ricky, li poko ap debouche kola. Se pou kola rete bouche pou jiskaske n marye. Enben oke, se t on plezi. Mèsi tonton Erik, mèsi matant, paske nou te aksepte akeyi nou. L ap fin ta, labrin ap mare, li pral fè nwa, fò n ale.